m pa file yon ti fanm wi men nèg yo konn ap, medam yo konn ap pase la souvan wi. M ap veye yo la men. Ase medam yo fòkè nan sans lan wi mesye. E sou lajan moun yo konte wi. Ah, an m poze m la toujou. Ay, m pa wè Fedle menm non mesye. M al tcheke misye. Way fò mwen. Oh! Gade kote fòkè a chita mesye, byen lakay ou m te pral la wi. Oh, sa gen menm Black Loulou. Pa bon non bon. Ah, fòkè monchè. Lontan m pa wè men. Bon men ou konnen. Se pa fòt mwen non papa, e fanm nan wi menn. E wi menn. Ade mwen pale m soti menm, premye fwa m pran yon fanm ki jalou konsa. Ah, medam yo fòkè anpil deyò a papa. Monchè oh. Medam yo ap bay pwoblèm. Kounye a jan m konnen w la patnè, flannè, dèyè kèk fanm ou do poste la wi. Non monchè, medam yo manyen la m twòp, fò m veye youn la jodi a. Ah ok. Epi tou m te byen bezwen w papa. E vre? Ou konnen m gen la menn. Enhen. N ap wè tande. Oh, sa w fè la menn? N ap pale menn. N ap wè. E pa pa esplike m bagay la menn. Hein? Bon pa pa esplike m bagay la. Kisa menn? M pral esplike w bagay ou di men, se ke w konnen l deja menn, n a wè. Ok.